Enben, madam, mesye, enfòmasyon ki vini jwenn nou, enfòmasyon de premyè men, enfòmasyon ki soti nan bon sous, fè nou konnen ke jodi 28 novanm 2022 a, Junior Jean Baptiste, madam, mesye, te akonpanye pa youn nan pwòch Gazzman Couleur, yon sitwayen ki rele Enjenyè Harry, madam, mesye, te akonpanye Junior Jean Baptiste pou monte Okap Ayisyen. Kisa yo t al fè Okap Ayisyen? Se kesyon sa anpil moun ap poze. Bonè jodi an, madam, mesye, nan lopital Maternité du Cap, si nou gade byen, n ap wè sa, Junior akonpanye de youn nan pwòch Gazzman Couleur yo ke m te di nou, enben li debake nan Okap Ayisyen pou ke li al fè tès ADN nan. Gade byen, gade byen nan videyo sa a, n ap wè ki mouvman k ap fèt, kote ke medsen an oubyen moun ki pral fè tès lan pou Junior Jean Baptiste lan, n ap wè ki mouvman l ap fè pou ke yo fè tès ADN ke tout moun te swete pou ke Gazzman Couleur, ki se megasta peyi a, te fè. Men, mwen menm, se youn nan rezon ki fè m pa t janm twò entèvni sou dosye sa, paske bagay prive moun nan, ou pa konn kisa l ap andire, ou pa konn ki demach ke l ap fè bò kote pa l, oke, pou l fè sa pou l gen pou l fè. Men ou menm ki ap swiv, ou menm k ap bay nouvèl, ou menm ki se jounalis, ou menm ki se follower, ou menm ki sou rezo sosyal, enben ou sipoze gen yon sètèn pridans sitou a sa ki gen rapò a vi prive moun. Gade jodi an kisa k ap fèt, efektivman, Gazzman Couleur chwazi fè Junior rankontre avèk pwòch li pou ke yo fè tès ADN nan. E selon enfòmasyon ke m genyen, Gazzman tèlman pran dosye Junior a o serye, tès lan fèt jodi a, jodi 28 novanm 2022 a, mwen gon sous ke m ka fè anpil konfyans ki fè m kwè, selon sa pwòch Gazzman di, bon, asireman, e aprè yo tande e pawòl ki soti nan bouch Gazzman, menm si tès lan pozitif, menm si tès lan negatif, y ap ede Junior kanmenm. Si tès lan pozitif, Gazzman Couleur ap trè kontan ke Junior Jean Baptiste se pitit li. Si tès lan ta negatif tou, sa pa bon pwoblèm, pwòch Gazzman oubyen Gazzman Couleur ap toujou ede Junior Jean Baptiste. M panse ke sa se yon trè bòn nouvèl ni pou fanmi Junior Jean Baptiste, ni pou Junior Jean Baptiste, ni pou fanatik Disip ki t ap tann ke tès ADN nan fèt, ni ou menm tou ki pa fanatik Disip, ki pa fanatik Gazzman Couleur, ki te toujou ap entèvni, ki bay tout sòt denfòmasyon, ke l vrè, ke l pa vrè, ki t ap pale de dosye sa, m panse ke apati de jodi an nou gen vrè enfòmasyon an. Tès ADN nan li fèt, e m kwè gon dèle de 15 jou o maksimòm pou ke yo bay rezilta. Aprè rezilta a, ke l pozitif, ke l negatif, selon sa m genyen kòm enfòmasyon don yon sous ke m fè anpil konfyans, Gazzman Couleur ap toujou sipòte Junior Jean Baptiste. Ça, c'est une très bonne nouvelle. Se sa nou te gen pou ou kòm enfòmasyon. Nou toujou konnen ke Cho Gogo a se Haute Cour de Justice Etchema la. Cho Gogo a se cho ki pa janm nan voye monte. Se cho tou ki poko janm fè flay ni nan enfòmasyon ni nan analiz. Donk, m panse ke se nou menm ki gen monopòl konfyans ou a. Se nou menm ki gen monopòl respè ou a. C'est la raison pour laquelle nou chwazi trete enfòmasyon sa a jan n dwe trete l pou n ba ou l, e sa w wè nou ba ou a la, s on nouvèl, s on enfòmasyon nan bon ti mamit. Jodi an, Junior Jean Baptiste sot fè tès ADN, Gazzman Couleur chwazi fè on pwòch li akonpanye Junior Jean Baptiste pou y al fè tès la. An nou swete ke kèlkeswa rezilta ki tonbe a, jan nou genyen enfòmasyon ke Gazzman Couleur kontinye ede adolesan sa. Mèsi a tout moun ki te pran tan pou swiv nou, pou tande nou. N ap swete ke ou abòne avèk paj lan, ou kòmante cette fois-ci de façon positive, e nou swete ke ou pataje videyo sa tou, ou fè veyikile nouvèl sa tout kote, menm jan ou te toujou ap gade. enfòmasyon negatif yo sou dosye Junior Jean Baptiste avèk Gazzman Couleur a, menm jan ou t ap pataje yo, menm jan ou t ap kòmante mal la, jounen jodi a, enfòmasyon an tonbe, Gazzman Couleur ap fè tès ADN nan pou Junior Jean Baptiste, m ta renmen ke nou pataje videyo sa tou avèk menm enèji an e sèt fwa si fè kòmantè pozitif. Merci beaucoup.